lan tèlman bèl. Fò m nan wè jan l souri, ti souri, waw. Toutfwa, yon lè ta, yon bagay ta rive, èske sa p ap fè separasyon nou pa bezwen fè sa grav? Kòmsi w pa gen anyen pou di m? Ou vin la bouche je m fè makak, anyen w pa gen pou di m? Chak jou yon bagay pou di m? Franchman, ou pa gason. Ou pa gason non, ou pa gason. Mwen se pa kawo mwen menm. Yo! Yo! Sa gen zanmi? Yo, ki bagay sa w ap fè la menn? Ay bagay mawozo l ye menn. Sa yo pa mouvman tòg G. Pat konn yon nèg sou moun mesye. Yo, ou just wè tifi ap pase menn, w ap veye manzè. Yo! Yo, ou sou moun anpil wi menn. Ou kwè a madanm mwen m ap jwe menn. Ki kaka misye ap di m la menn? A madanm ou w ap jwe. M ba w sanble a sa non G. Ou sou moun anpil wi menn. Pèmèt mwen di w sa, ou sou moun anpil menn. Mawozo. Bebe, tann pale w. Bon baby, finalman m ka di m adikte avè w, donk ou fè m damou san rann kont. Ou s on dwòg, m santi m dwoge. Bon, anfèt, pa gen sa m ka di ankò. Imajine lavi m san ou, se kòmsi m ta vin santi m nan yon dezè, yon kote m ap viv tousèl. Men, lè m nan moman difisil sa yo, depi m panse ansanm avè w, mwen tout bagay chanje pou mwen. Kòmsi m ta di w, ou toujou la pou fè m souri, e m pa regrèt ditou paske m te fè chwa de ou. Dènyèman men, m kwaze yon ti fanm papa. Chè koze sa m pa ka esplike w li non. Men an palan, an m kite bagay sa, an palan. Ou regle menm, m pa janm wè w menm, m pa gen kontwòl ou ditou, ditou, ditou. Ou konnen, nèg la, nèg ap pase mizè menn. Ou konnen kòman bagay, kòman peyi a ap dewoule. Nèg ap pase mizè. Chè lojik la lè konsa papa. E konsa tou menn ou ka wè papa. On bonjou maten, on nèg te la, on nèg fè on vire, ou konprann kouman jan bagay yo ye a, ou konprann sa m di w? Sa vle di nòmalman, jodi a la ou ka wè e nou twa, mwen, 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 misye epi aprè on tan ankò ou ka di wè e pa t nou twa ankò menm. Ou konprann sa m di w? Franchman, m santi m fyè de tèt mwen paske m byen benyen fè yon fi di mond. M pa konnen kijan w santi sa. Kisa w panse de relasyon mwen avè w nan 2 zan ankò? Waw, ou fè m timid. Vrèman? Waw, m santi lè mwen ap pale ansanm avè w la, mwen avè w pou n ta kole sere e n ansanm menm si nou pa ka pase. W lage w Sendomeng oubyen? Monchè, e pa Sendomeng non. E pa Sendomeng baz. Konnen nèg la, n ap fè yon vire pye nou. Etazini? Nou gen dwa pa la, ou konprann sa m di w? Etazini w ap lage w? Monchè, m poko konnen, men m ap gentan esplike w bagay sa. Ou konprann sa m di w? M ap gentan di w tande. Ah monchè, ah monchè, ou pa ka pale a patnè w, w ap sere m. Non, m konnen pa chalè monchè, ou konnen mwen, mwen m avè w pa gen afè sekrè. M pa gen sekrè pou w. Fò w pale avè m monchè, paske ou konnen ansanm nou tchip. Yeah, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Ou konnen n pa gen sekrè pou Non, men fò m ap pale sa avèk misye tou, m pa konnen. Yeah, yeah, lè pou n konnen, n ap konnen. Nèg ap pale. Antouka. Men nou konprann sa m di w, men sa vle di, nan tan m esplike w la, m ap esplike w, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm men. Enben, monchè, m pa rete non, m ap lage pye m wi men. N ap gentan pale. Bon, wi, baz. Pa gen pwoblèm, mwen va fè l. Se ou ayisyen? Se yon pwoblèm wi. Sa vle di li gentan pa ka alèz avè nou vre. L ap pati, nèg la la pran kèk kote nèg la prale Etazini li prale. Ale wè fil yo fil pou li wi. Antouka, m poze. M ap tann lè l ap vin, lè l ap vin di m non. Sa k te pase w avan yè? Ou pa janm di m sa k te pase w. Mwen te di w sa wi. Ban m di w non. Te kwè w konnen yon ti fanm ki zanmi m. Epi sa vin rive m gen santiman pou li. Men chak pou m apwoche l, m toujou gen yon bagay ki mare m ki fè m santi m pa ka di l sa. E lè w wè m vini pou m bo w la, e kòmsi m wè li parèt anfas mwen. E kòman? So m tèlman sezi bagay sa koz. E kòman fè ou renmen l ou pa ka rive sou li, sa k pase? Sa k konnen. Menm si m fin motive pou m al pale avè l, depi m rive anfas li, m bèbè. L ap pale yon pakèt pawòl san sans. Oh, sa k pase? Ou timid? Bon, ou konnen, m pa panse timid li a sèlman te ka fè sa. Ou pa pran kont lòt fanm yo non, paske m wè lòt fanm yo gen bon talan. M pa konprann sa k pase, men ou pa gen talan sa ditou. So, bagay yo rèd. Anfèt, ou renmen moun nan, w ap jis rive sou li. Ou pa wè kòman pou rive sou li? Yo di zanmi m nou alèz se vre. Men chak fwa pou m pale yon bagay serye avè l kòmsi o nivo de sa m bezwen an, so sa toujou mal fini antre nou. Bagay m te di yo di sa yo, nou pral bwè, nou pral bwè chalè a la, nou pa menm janm. Li pa vin konprann, cheri. Ap chaje sa li tande pa sipòte li. Sa n ap fè, n ap tou antre? Non, aprè sa n ap antre, n ap rive pi wo aprè n ap antre talè. Pa gen pwoblèm sa. Se pa besti, tann dat m pa wè l. Besti, mesye tèt chaje. Oh, besti kòman w ye? Oh, besti tann se m pa wè w. Sa k pase men? Gade w fin di la. Gade yo. M konnen m la, n ap fè efò. M lage m pou kò m nèt. M te byen bezwen nou wi. Mwen fè pa ka rive sou moun non. Yo, pwoblèm nan se sa, m ap poze tèt mwen menm kesyon an tou wi. E m twouve sa biza men. Ok. Ban m ba w yon ti teknik. Ou jis ap envite l sòti, epi aprè sa lè w ap envite l sòti an, sa w pa t konn fè, w ap jis fè yo, epi w ap jis fè l kèk ti sipriz, tou sa. Epi, konsa tou, l ap resanti ke w gen yon santiman pou li. E piga ou fin fè sa yo, epi w pa devwale l ke w renmen l lan, se jis met gason sou ou, epi moutre l kòman w renmen l, esplike l, pale ansanm avè l. M panse li zanmi w, li p ap repouse w. Sa w di a, pawòl yo fasil se vre men, m pa konnen m ap eseye, m ap eseye met kouraj pou m te ka wè si m te ka apre santiman m. Se pa de kesyon eseye met kouraj non, ou se gason, mete gason sou ou, ou pa ka jis pran yon fi ou gen santiman pou li epi w mare. E ban m poze yon kesyon. M ap pran yon egzanp avè w trè klè. E si pandan w gen santiman pou li, li zanmi w, ou wè yon lòt nèg pran l nan bò figi w, kòman w ap. E nou pa bezwen menm eseye imajine bagay sa non Jojo. Antouka, konsèy mwen ba ou se jis devwale moun nan renmen l, fè de jès avèk moun nan pou moun nan ka konprann sa. Ok, met gason sou ou, reveye w. Ou pa pran kont papa w non. Papa w flannè, papa w flannè. Gade papa w flannè, li renmen ak matant mwen, l ap fè matant mwen fè l pale. Epi ou menm, epi ou menm ou pa ka, ou gon fi, ou zanmi l ou pa ka rive sou li. Ebyen ok. Dakò. Gade yo nan banm may kounya. Timoun nan m konnen m nan gwo pwoblèm la timoun m pa konprann mwen franchman. Ou konn mennaj mwen an. Mennaj mwen an, ou konnen kòman m te ansanm avè l. M wè chak lè l rete, l ap vin bwè kleren, sanble l misye gon bagay l ap kache. M pa konnen tou timoun. Sa k pase menm? M pa konnen, m pa konnen, m santi m pa, m flou nan bagay sa. M konn lè flou, m parèt flou. M mande sa l genyen, dèfwa m al kote m salye l, se kòmsi se nan telefòn li l plis baze, men franchman m pa konn sa pou m fè. Enben gen lòt fanm cheri. Lòt fanm byen envesti e kite nèg la. Mezanmi. Men poukisa w pa eseye pale avè l pou konprann? Men franchman m eseye fè sa, sa pa janm mache. Pale avè l, desizyon e kite avè l. Men se sa konsèy la Besti, kite avè l. Kite avèk moun nan. Ah monchè, kite avè l. Petèt e lòt fanm li genyen, ou pa janm konnen. M pa panse sa, men kanmenm. Konsèy m ap tann Besti. Men, sa k pwoblèm nan si se mwen, si m se ou menm, konsèy sa sou ba w a, m pa t ap pran. Jis al pale ak moun nan pou l konprann, pou l ka di w, ou ka di l kèk ti bagay men konsèy sa sou ba w a, m pa apresye l. Ok, Besti. Men ki konsèy li ta pral ba li a? Konsèy pa m pou ou e desizyon sa a, e kite moun nan pou yon lòt moun. Se sa. Non, li ka pale avè l. Pale avè l pou al konprann. Tann 5 moun sa yo alèz, si l t ap di nou bagay, li t ap gentan di nou deja. Si se ou menm sa sou, Kèk lòt fi l genyen. Non, si se ou menm ki te nan plas li, èske ou t ap toujou, t ap toujou al pale avè l? Ok, m ap veye sa. M ap veye sa. Enben, kòm e yon moun t ap tann baz mwen, nou prale. Men konsèy pa m yo a. Enben, ok, m ap veye sa. Kite sa sou nou? Nou pale avè l? Ok. Dakò. Buy you all my personal dreams. Sasou, ki konsèy ou ba Besti la, Sasou? Kisa te vle m di la? Si se te ou menm ki te nan plas li, konsèy sa w t ap ba l? Enben, depi nèg la sou stil e kite l pou yon lòt. W ap ba moun nan yon bon konsèy pou l al pale ak. Ah, pa gen bon konsèy la, cheri, pa gen bon konsèy. Ki konsèy m ta pral ba li la? Rete la plenyen, fè kò l mal. Mezanmi, non li ye, epi ou pa ka ba l yon bon konsèy pou l al. Tande, kite sa, tande. Aprè, oh, e bon konsèy m ba li la? Non, move konsèy paske ou voye l nan yon kòchi, w ap di l si se ou menm ou t ap kite l. Konsèy pa m pou li, kite l pou yon lòt. Non, Sasou. Ou pa zanmi l vre. Si w te zanmi l, yon bon konsèy ou t ap ba l, ou t ap di l. Ah wi, kite l fè fè tenten dèyè nèg la ki pa menm sou bò l la. Ah, m pa renmen l. M pa renmen konsèy sa menm. M pa renmen l non. Sa. Oh, Sasou. Pa t ap janm renmen l. Ayisyen pa janm renmen bon bagay non. Anben, e nan tou voye l la. Se pa nan tou. Se pa janm nan tou vrèman. Nan tou voye l. Si ou pa renmen l. Ou pa renmen l pou zanmi vre non. M renmen l, e zanmi m ye, m ka ba l yon konsèy. Bon, mete l nan wout kòchi. Non, yon konsèy k ap bon pou li. Di l jis al pale ak mari l pou mari l eseye konprann li, ba l bon ti pawòl. Epi pou l an fonksyon avèk mari l, ou menm ou voye l nan tou, ou di l kite l. Si se te ou menm, ou pa t ap fè sa. Kounye a ou ta di ou menm, ou pral pale avèk mari l pou li konprann se sa. M pa renmen l. Franchman, m pa renmen sa. Jis se yon konsèy m ba li. Si l vle pran l, li pran l. Li pa vle pran l tou, that's it. Mwen konnen m fèk ateri la wi. Mwen m konnen yo fin pou ou menm. Ki bò ki fin? Bon, sa ka fè moun kontan pa fè. Hey, apa fin gen bab? Ou wè nèg la granmoun menm. Bagay leta k ap jere kounya wi. Nan ki plas ou menm? Ki pozisyon ou menm nan bòt leta a? Ki bò sa menm? M ap jere prestans. Ou konnen bagay yo pa fò. E may. Met gran may. Sa k genyen menm? Sa w fè pitit? Pitit anyen serye, ou konnen peyi a difisil. Non, m wè w ap gwosi tou papa. Ou prèske fin fè fanm nèt. M deja pa fanm? Non, nan sans m di sa, ou konnen gen bagay ki evolye. Bote a anplis epi kondane. Di manman w pa bezwen pou bagay sa yo. Konnen, konnen, kòm granmoun. Ou adilt, ou responsab. Ou vin bèl anpil wi. Konnen menm Kounya w ap flote medam yo ap flote yo wi. Kounya w gen bab sa sa gen menm. M pran tò wi menm. Bagay granmoun k ap jere nèt. Ki bò kounya ki bò w soti menm? Ah, mwen vini m sot la kounya m ap rive anba a la m pral jete yon bagay. Ou gen zanmi w bò isi a? Anba nèt. Pa pale de zanmi, kòmsi zanmi konsa konsa. Konsa konsa, nou te rankontre, te pou l dizay cheve a mwen epi. M panse on menaj wi. Nan ki bò? Kounya sa k genyen menm a konbyen nèg w ap pase la Ah, m pa te plat. Ou selibatè. Selibatè. Ou te toujou konsa wi menn. Depi an klas ou pa t janm konn di moun ou gen mennaj non. Paske mennaj yo pa t serye. An depi yo pa serye, yo pa mennaj ou? Yo pa mennaj. Yo, sa k pase? Ou konnen menn m on jan prese la. M pap ka twò rete non menn, men n ap rekwaze. Men m pa gen telefòn sou mwen non menn, w ap pran pa m nan kòm mwen gen telefòn sou mwen. Fò w rele nou papa. M panse w ka chanje menn, paske w gon mòd depi w pran nimewo moun menn e kòmsi ou pa janm rele moun. A m di w m ap ba w bri menn, sa k pase? Ale nou menn. Ban m nimewo a non frè m. 34. 34. 42. 42. 09 37. 09 37. Ou konnen m pa twò fò nan kankou non. Mèsi. M twò bon nan sa men rele sou kou a de plis menn. Epi pa bay nèg twò bagay non. Depi nèg yo wè bèl timoun. M ap okipe m prese wi guys. E konsa menn. Yo n ap pale menn ou konnen. Ban m baz wi menn n ap pale. Yeah babe. Yo, Clef a menn, sa k gen menn piti.